Fanatik ki renmen epizòd Makomè Kraze Fwaye, jodi a nou gen yon ti pwoblèm lapli ap bay, nou pap ka fè epizòd sa nou ta pral fè jodi a, nou ranvwaye l pou dimanch si Bondye vle. E nou mande nou pou nou sire kontinye like paj la e pataje l a tout moun. Epi tchaw! Fanatik mwen yo, non pa m se Wismaylee, kòm nou konnen m deja, mwen renmen nou anpil. Jodi a gon ti pwoblèm lapli k ap bay panik, nou pa ka lage senkyèm epizòd lan. Rete toujou konekte, toujou abòne, gade. Ou menm ki poko fè sa, tape Dorcus Paul, abòne, gade, pataje, like. M renmen nou anpil. Bonsoir tout fanatik mwen yo non pam se Nilka pa bliye abòne pataje like videyo a semèn pwochèn nap lage sezon 5 la rete branche. Bonswa tout fanatik mwen yo, non pam se Mama, jodi a gon ti kontraryete lapli sak fè nou paka lage epizòd 5 la, rete branche pou lòt semèn muah. Bonswa fanatik mwen yo pa bliye kòmantè e abòne m deja konnen deja se chizline abòne bizou. Bonswa bonswa tout fanatik nou yo ou konnen non pam se Beatrice nou pa lage videyo a jodi a m panse semèn pwochèn nap lagel kòmante epi like. Bonswa fanatik mwen yo pa bliye se actrice Paul love pa bliye abòne kòmante like videyo a nou gen pwoblèm nou paka lage epizòd 5 lan rete branche dimanch pwochen. Salut bonswa fanatik yo M swete ke nou fon ti espere pou dezyèm epizòd e pou lòt senkyèm epizòd la ki pral soti a paske te gen yon pwoblèm lapli jodi a ki fè ke nou pat ka lage videyo jodi a n ap tann dimanch si Dye vle si Bondye vle pou nou kapab lage videyo. Mwen di yon gwo kou bonswa tout fanatik mwen yo kòman nou ye? Non pa m se Enson Nazis, jodi a gen yon ti pwoblèm tanperati ki fè ke Jodi a nou pa lage senkyèm epizòd men tout moun espere a dimanch si Dye vle tout bagay ap mache nòmal. Tchaw. Atis pam se Maxo Lemay, jodi a gen difikilte nou pa ka fini an men m panse dimanch si Dye vle nap vin dènye epizòd la. Tchaw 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 m salye nou tout dan le non de Jezi fanatik mwen yo non pam nou konnen se Vito Vito li ye e gon ti pwoblèm pou le moman la sak fè nou pa lage videyo a jodi an jis lapli ap bay pwoblèm pèsòn prèske pa vini nou jis voye ti prezantasyon sa pou nou, nou renmen nou anpil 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 pa bliye abòne like videyo a e pataje tou I love you. Bonswa tout moun nèt an jeneral kòman nou ye se m kontan m fache m kontan m fache epi nou tout gentan konn sa l ye deja se MG One li ye tonton MG One epi sak fè nou wè m fache konsa paske yè M pa gentan lage epizòd la. M pa gentan lage epizòd Makomè m kraze fwaye m nimewo 5 la, paske lapli a te vrèman egzajere. Men antoulèka, tout fanatik nou yo, ou menm k ap gade nou chak tan, ou menm k ap like paj nou an, ou menm k ap pataje avè nou, nou n ap di w mèsi paske ou antre nan fanmi an, paske n ap kreye yon nouvèl fanmi. Epi tou ou menm tou, Si telefòn ou an anglè, l ap make subscribe. E si l an fransè, l ap make s'abonner. Epi ou menm, pase, like, pataje l a zanmi w, epi envite tout zanmi w, frè w, sè w, manman w, papa w, antre nan fanmi an, epi lè sa n ap kreye yon bèl fanmi. Alon bèl fanmi, mezanmi! Epi n ap di, medam nou yo, nou konn sa l ye deja. Ou konn, medam mwen yo, nou gentan konn sa l ye deja, sa m sere l pou nou. Nou konnen bizou a. Sa e pou nou l ye, medam mwen yo. Epi I love you. Epi mesye yo, nou konn sa l ye deja. Kenbe sa oswa kenbe sa. Èske w konprann? MG One Production. Epi kenbe la. Tchaw nigga.